Byenveni sou chanèl Lanèz la. Jodi a, Lanèz antre lakay nou, li vin pale nou de la fig banane. Li vin di nou kòman fig banane nan bon pou nou manje. M konnen nou tout Ayisyen, nou manje fig banane, nou renmen sa le maten, hein, pandan n ap fè yon dejene. Nou menm Ayiti, nou gen bon ze. Nou bouyi yon grenn ze oubyen yon de grenn ze, nou manje le maten avèk fig. Se trè bon, hein? Se bon pou kò a. Le maten, se bon. M vin tèlman wè li gen anpil bagay ladan l, mwen di bon, m pale nou de fig bannann nan. Li trè bon, hein? Fòk nou manje fig bannann. Manje fig bannann, li trè bon. Fig bannann nan, li gen 3 sik natirèl ladan l. Sa vle di li gen bon 3 sik natirèl, e sa k fè w wè bannann toujou sikre lè yo mi, hein? Se trè sikre, hein? Li gen sikwoz ladan l, li gen friktoz ladan l, li gen glisid ladan l. Se trè bon, hein? La fig banane. Hein? Fig bannann nan, li gen ladan li, li rich an pwoteyin, an fib, an fosfò, an fè. Li rich an vitamin B, notamman vitamin B6, li gen minero ladan l. Li rich an manyezyòm, an glisid, an amidon, hein, li rich an o, li gen dlo ladan l, hein. Se yon fwi ki trè rafrechisan, hein, se trè rafrechisan. Menm jan a melon, hein, ki gen anpil dlo ladan l, ebyen nou jwenn bannann nan, li gen anpil dlo ladan l, hein. Fòk nou manje bannann, li trè bon, hein. M pral di nou poukisa bannann nan bon, hein. Bannann nan li kont depresyon, hein. Li kont depresyon. Moun le pli souvan, a nenpòt kèl moman, yo santi yo pa, yo fatige, yo pa nòmal, ou ka manje bannann nan, hein. Bannann nan bon, hein. Li bon pou li pèmèt ou kapab byen konsantre w tou, li fè li bon, hein. Moun ki renmen nève yo, hein. Lè w santi w twò nève, ou twò eksite, manje yon grenn bannann, sa ap pèmèt ou kalme enpe, hein. Se trè bon. Bannann nan li kont strès, hein. Lè w strese, ou santi w strese anpil, manje yon grenn bannann. Manje yon bannann epi aprè, relakse w enpe, hein. Relakse w, si w renmen tande mizik, pran tande yon ti mizik. Si w renmen gade televizyon, gade televizyon, hein, pou kapab relakse w, pou kapab strès la kapab diminye. Manje yon grenn bannann, hein, se trè bon, hein, bannann nan. Moun ki anemi, anemi, moun ki anemi, sètadi ou gen yon karans an fè, ou manke fè, ou kapab manje bannann, ou manje yon bannann, yon grenn bannann oubyen de o maksimòm le maten avèk yon bon ze peyi Ayiti, moun ki anemi yo, se trè bon, hein, se trè bon pou ou, pou nou manje. Li kont ilsè tou. Anana, li kont kriz kadyak. Tout sa li bon, hein. Sa pou nou manje l. Anana, li kontwole tanperati. Sètadi, pa egzanp, moun ki an Tayland yo, fanm ansent ki an Tayland, yo renmen manje anpil fig lè yo ansent, paske lè yo pral akouche, yo vle ke pou pitit y ap fè a, pou li gen yon tanperati ki ba, hein. Se sa, se sa an Tayland. Sètadi, bannann nan se lemond antye, hein, tout lemond antye konsome bannann. Menm jan a mango, se yon fwi, men apa tout moun nèt nan mond la, yo manje anpil fig, hein, yo manje anpil fig bannann. Se poutèt sa, m konnen nou menm Ayisyen tou, nou manje bannann. Tout moun renmen bannann, timoun kòm granmoun. M vin pale nou de li, fò nou manje, li trè bon, hein. Si nou gen yon zanmi nou ki konn se fimen tou, li ta renmen kite fimen, ou ka konseye l manje bannann, manje bannann. Li ka manje bannann chak lè li gen anvi pou l fimen an, olye l pran yon grenn sigarèt, hein, li manje yon bannann, li manje yon fig bannann, yon grenn fig bannann, li trè bon. Sa ap pèmèt li ke anvi l genyen pou l fimen an, anvi a pase. Ou konprann? Anvi a pase. Se trè bon, hein? Hein, se sa fè m tèlman wè bannann nan gen anpil bagay ladan l, m di jodi a fò m pale nou de fig bannann. Menm lè m konnen nou menm nou manje bannann, sitou nou pran l nan dejene, sa n pa ta panse. Ebyen, bannann nan nou ka manje l tou kòm desè, hein? Ou ka fin manje la, ou pa genyen yon gato bò kote w, ou pa gen yon lòt bagay pou manje kòm desè, ou gen fig bannann, ou pran yon grenn fig bannann, ou manje kòm desè. isi a. Se trè bon, hein? Se bon, hein? Se trè bon. Se sa k fè jodi a m vin pale nou de bannann sa. Se trè bon. Fig bannann, se trè bon. Manje fig bannann. Moun ki an pwovens yo, pa egzanp, si w gen yon piki, pa egzanp, si w gen yon bèt ki mòde w, li gonfle, ou ka pran po bannann nan, ou pase sou li, epi l ap dezonfle li, e lè w fini, ankò, l ap pèmèt doulè ke bèt la kite nan po la, epi l ap sòti, ou p ap santi doulè a ankò, hein, avèk po a. Menm po fig bannann nan bon. Se bon, hein? Se pou sa jodi a, m pote konsèy sa pou nou. Nou konnen tout sa m jwenn ki bon, hein? M ap pale nou de yo. Ebyen, se sa, e sa k fè jodi a, m di bon, m pale nou de fig bannann nan. Li tèlman bon, wè. Kòm sa, se lè w kale fig la, wè, men po a, ou kale l. Se bon, hein? Se trè bon. Se konsèy sa m pote pou nou jodi a. Mwen di nou manje fig bannann, hein? Manje fig bannann, se trè bon. Ou menm ki renmen videyo a, abòne, hein? Abòne, se trè fasil. Nou p ap peye anyen pou sa. Lè w abòne, sètadi chak videyo m fè, epi kounye a w ap tou jwenn yo. M ap pote tout konsèy ki bon pou nou, tout sa m konnen ki bon pou sante a, m ap pote l pou nou. M ap vin di nou men sa ki bon pou sante a, hein? Ki trè bon, hein? Fò nou kenbe kò a byen, fò nou byen manje, konsa nou p ap gen anpil maladi n ap evite, hein? Dakò? Ke Bondye beni nou.